Wè kenbis la mwen? M ap fè la sèl pa w la. Èske ou gentan kòmanse la? M kòmanse lontan. Ok. M pral ouvè kado yo. Fè kado bebe yo. Bebe ap manyen. M pral ouvè kado yo pou di mèsi. M ap di tout moun ki te vin nan fèt la mèsi. M apresye jès lan. Epi tou, m pral ouvè kado yo. M apresye chak grenn kado yo. M pral ouvè yo. Pou pitit lan. Ou pat, ou menm mwen gen envite ki pat gen chans pou vini. Mwen pa fache, m pa gen pwoblèm paske m konn sitiyasyon peyi an, se pa tout moun vrèman vre ki vle vin nan foul. Men mwen kontan kanmenm. Ou te asepte demand mwen, menm si ou pat ka vini, nou pa gen pwoblèm. M pa fache, pa panse ke m fache paske yon moun pa vini. M pral ouvè kado yo. Woy! Bebe, kanpe la, kanpe la. Wè jan w sal, ou sal mwen avèk bagay gato a. Ok, baby, ok. Baby, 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 baby. Ok, baby. Avanse, a met sou tab la. Sa se yon kado pou sè. Tara, a met sou tab la, manman. Retire sa atè a. Al met nan garbage. Ok. E mwen ka bay, nan Jezi, mwen ka retire lòt sa. Ou konn ken retire ou? Al jete nan garbage, ou ase. Nan garbage. Ok, sa se yon kado. Moun nan mwen vrèman renmen li. I like it. Let me see. Oh, ok. Se youn toujou. Yon tablet. Baby. Oh, Jezi, gad sa. Avanse l dèyè. Sa se yon kado li ye, wi. Sa se diaper. Ok. Two diaper. Thank you, thank you, baby. Thank you, thank you, thank you. Ok. Oh, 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 mezanmi, sa se piano. Pitit mwen pa byen pase, hein. Mete l pako gen pil? Mete. Mwen ouvè li poko gen pil? Ou pa tou retire nan bwat la? Li poko gen pil. Bebe. Bagay yo pa fasil non. Bagay yo difisil. Fò gen sizo pou koupe yo. Hey. La gen poko gen pil non, rete. Li mande sizo. Mezanmi, bagay pa fasil. Ok. Thank you. Tara pa retire, kite m retire pou kont mwen pou bebe ka wè. Bebe ap fè travay li. Bebe ap fè travay li. Oh, non. Sa, m pa bezwen retire sa, m a gentan retire li. Just ou ba li, sa se youn tou. Thank you. M renmen yo. Ou vin tou pran nan, fè video a pa ekri, non? Ou konn pa fè nan video sa, non, m vin tou pran nan ba. Men trankil non. M ap. Ti rad pou bebe. Bebe ou ka mete sa 18 mwa. Thank you. Ah. Oh, mezanmi, oh, mezanmi, tèt chaje. Mezanmi, bebe jwenn kado. Mezanmi, thank you, thank you. Oh my goodness. Oh my God. Thank you. Sa se yon kat, yon moun pote pou pitit la, m ap kite la, mèsi. Sa se mwen. Sa se sè mwen ki te pote kat sa. Ok, li la. Sa w ap wè. L ap ret la pou li. Pou jis lè li grann ka li, l ap wè. Ok, se premye birthday li. Jezi pou Letènèl. Travay l ap fè. Zizi. Tara fè yon chita non men. Kado Tara, kado manman. Zizi atè a wi. Wi, oh, Zizi ap fè travay li. Oh, e pa voye ba la sou tèt pitit la. Oh, sorry, zanmi. Elikoptè, mezanmi, ou al vwayaje, Tara. Tara. Thank you, my dear. Thank you, boo. Mwah. Thank you. Baby, say thank you, okay, boo? Se kado Tara. Kote ti frè li? Gade baby atè a. Se kat la. Tout ap rete la pou li. M pral ekri non an pou lè li gran, pou l kapab wè li lè l kòmanse bagay, li wè kado kote ba li. Si Bondye ba li, Bondye ap ba l lavi. Oh. Thank you. Oh, sa se. se yon gift card? Sa l ye la? Oh, sa e pa Tara k fè l? Non, sa, m di sa te pou manman l, lòt la e pou Tara. Oh, sa se yon bagay espesyal, m poko ka pale, m p ap pale. Sa, m pako ka pale, fò m sere l. Non, gen bagay ki pa ka pale. Oh! Oh! Baby, men. Se thank you. Bon, m poko ka di anyen, m p ap di anyen, m poko ap di anyen, gen de bagay ou pa ka pale, m p ap pale non. Gen de bagay ou wè menm mèsi m dwe di de li. Sa ankò menm yon kamyon, mezanmi. Oh, mezanmi, pitit la gen machin ankò m jezi genlè. Gade gwosè machin pitit mwen, mezanmi, oh. Sa pa pou li non, cheri doudou. Thank you. Mezanmi, sa gen la, mezanmi, oh. Oh, se fini. Oh, mwen kontan, mwen kontan, mwen kontan prezans tout moun ki te la, epi mwen sa se kado bebe yo. Mwen kontan pou chak grenn moun. Mwen pote vwa bebe pou m di nou mèsi pou kado yo, pou m di nou mèsi pou deplasman nou. E mwen kontan. Bebe, vini. Thank you, baby. Vini. Oy! Se kado. Se thank you tout moun. Mèsi, mèsi, bebe kontan. Bon, gen sa k pi, gen kado sa genlè enpòtan pou li anpil. Genlè li. Li genlè gen pwa sou li, men tout kado yo enpòtan pou li, men sa m wè li pa vle mete l atè. You like it, baby? Oh, men bebe la pasyone de kado a. Oh, li ta genlè ap pran kot manman li. Oh, Jezi, men met nan bouch, non, pa met nan bouch. Oh, pitit la, mezanmi, oh. Sa yon kado espesyal, m poko ka pale de sa. Ok, so thank you, thank you, thank you, thank you. Jodi an, se twazyèm jou anivèsè pitit mwen an. M fete 3 jou pou li. Bon, se dènye jou ke mwen pale de fèt li. Paske nou te fèt depi pou 6, 7, 8, jodi a 9, e pa vre? Tout lè sa m t ap fete pou li. Men gen gato te rete. M te fè 2 gato, men gen youn. Montre, montre. Ok, mwen gen pou m ale retire tout bagay sa yo. Te gen lòt bagay ki rete dèyè a toujou ki dèyè m nan. M t ap ouvè kado yo ansanm avèk nou. Mwen rive pran yo. E bye, m p ap pale plis non. Mèsi tout moun. Mèsi. Bye, thank you baby. Pou lòt ane ankò. Bye. Ke Bondye ba l lavi, ba l sante. Oh, bebe, mwen gade nan toujou. Oh, Jezi, papa m nan. Mezanmi, Li gon pakèt ti jwèt anndan l. Oh. Di Tara thank you. Vini. Tara vini. Chante pou bebe avan avan. Chante happy birthday for baby Tara. Pi fò, pi fò baby. Yeah! Thank you. Ok, sa di baby. Say thank you. Thank you, Tayo. Thank you for jwe, wi. Jodi a se fèt ou. Mèsi. Ah, ah, ah. Stop. Hey, hey, hey. Coucou, coucou, coucou. Hein? Ou ready? Mwen ba ou talè, mwen tou ba di cheri.